Paske li gen dwa bezwen achte de medikaman, se malfektè a ki pou fè l jwenn li. E gen kote tou, se malfektè. Li resi sou sa premye lèt la. Èske li pa obligatwa? Non. E sa se yon gwo tonton kesyon. Pa bliye sa k rele tradisyon. Gen gede lè yo vini, yo pran piman, gen gede ki pa pran, gen gede tou, se avèk kouwòn yo sèvi. E mouchwa m kapab di, yo itilize mouchwa nwa yo m kapab di. Tankou mouchwa mov, yo itilize l. Se pou yo kapab. Avèk Gede. 2 novanm nòmalman yon vrè vodouyizan ta sipoze fete fèt sa ke li fete premye novanm. Premye novanm se koze legliz katolik tipikman li ye. Se latousen. E li di latousen se fèt tout sen yo. Men 2 novanm ki se fèt dè mò e dè Gede. Nou fete mò. Tout zansèt nou yo ki travèse ki ale alada, se fèt yo, se lè sa w ap wè yon pakèt vodouyizan ale nan simetyè, sekle, netwaye, wouze, bay kafe, bay kleren, bay chokola, pen, tout sa yo kapab bay pou yo kapab chèche delivrans bò kote pa yo, pou yo kapab chèche tout sa yo bezwen paske fòs nou se nan tè a li ye. Fòs nou se nan danti yo li ye e fòs nou se nan Ginen.